E pandansetan, medam, mesye, nou tout nou kapab konstate l, konplo ki genyen adwat, agoch bò kote anbasad amerikèn, pou pa di Lèzetazini, ki mete gwo anbago sou Ayiti. Men, pandan n ap pale de anbago, nou konnen nou gen plizyè de pwofesyonèl nan peyi an, pou pa di nan lame a espesyalman. Souvan, lè nou pale de Satan 1, Satan 2, men fò nou pa bliye kiyès ki alorijin de sa, mesye. Nou pale de lame Dayiti, mesye yo, ti mesye sa yo, nou konnen ki gen anpil, anpil konpetans, tout kote yo pase, yo se loreya, tout kote yo pase, e y ap felisite yo, ebyen, mesye yo anfen kòmanse konprann ke jodi a la, se nou k pou sove Ayiti nan sa l ye la. Nou pa ka kite kòmsi bandi, nou pa ka kite swadizan lòt peyi, se yo k ap vin ede nou. Pandansetan, nou fè listwa e nou kapab refè istwa sa. Evidaman, nou pral ba w plis detay, nou pral pale de lòt sijè ki trè enpòtan, antwòt, piske nou pral fè yon ti pale nan kèlke minit avèk Stanley Lucas, antwòt, ebyen, pandan n ap pale de ensekirite, nou dwe retounen zòn Savyen, medam, mesye, kote ke nou aprann, wi, gen plizyè kay ki kraze, nou te kòmanse pale de sa, Satan 2, ebyen, ki mete anpil, anpil kay kraze la. Nan Ti Rivyè, nan zòn Savyen, epi tou nou pral pale de sa ki pase la nan blòk Tè Nwa. Bon, se kèk pwen nou pral debat la, Jimmy, nou kontan avè w ankò. Wi, vwala, medam, mesye, jan nou di l, souvan nou pa pale de sa ase, men kanmenm, lame a, mesye yo gen anpil, anpil, anpil pwofesyonalis lakay yo, y ap fè yon travay ki enpòtan. An nou deja touche dosye sa, jisteman, lè n ap pale de blende, nou wè gen yon ekip bwat katon k ap sòti Etazini la, e yon ekip materyèl ki pa vrèman adapte a Ayiti, men fò nou soulinye sa, medam, mesye, ebyen, seri de veyikil lou, anjen lou, ke se nou menm Ayisyen ki konstwi pandan n ap pale la, epi tanzantan ap gen lòt k ap konstwi, sa se yon trè trè bòn nouvèl, e frè pa m, pran enfo sa pou nou. Wi, efektivman, Jimmy, bon, nou wè blende sa yo, e yo menm ki toujou la nan kad yon seri de operasyon, sitou lè gen yon seri de bandi ki kache nan yon seri de kay, ki bloke yon seri de zòn, se avèk blende sa yo vini la pou kraze kay kote nèg yo kache a, tou sa, oubyen se non sa ou wè nou, yo ba li pa bò isit, depi ou tande yo di w Satan 2, sa vle di gen Satan 1. Enben Satan 2 a, nou wè ki travay ke l ap fè nan Latibonit la. Men fò m di w, se militè yo, militè nou genyen pa bò isit yo, se yo menm ki konstwi blende sa ou wè k ap gade a, w ap gade yo la. Se yo menm ki fè l pou kont yo. Antre yo menm, pa bliye gen yon bann ladan ki pran fòmasyon, ki te al pran fòmasyon vini Ekwatè, gen tout sot Meksik, gen ladan ki se enjenyè, paske ou konnen gen tout kalite moun anndan lame sa. Ebyen se mesye dam sa yo ki nan lame a, se yo menm ou wè ki pwodui oubyen ki fè Satan 1, Satan 2 sa, ou wè ki ap bay pwoblèm lan, lè m di bay pwoblèm lan, ki ap kontrekare yon seri de bandi ki ap bay pwoblèm. Men fò m di w, se prèske 3 nèg lame sa yo fè, e se si ke gen y ap konstwi la san nou pa konnen. Ou wè lè w gade jan w wè l fèt la la, kèlkeswa katouch ki tonbe sou li, li tou glise. Li tou glise, li pa gen okenn kote li ka pèse, li tou glise ladan. Ebyen, se sa ke w wè toujou la nan kad operasyon. Lè w wè yo ba l yon seri de zòn, yo vin avèk yo. Dayè, pou ale avèk yo, yo mete li sou yon gwo, gwo, gwo trelè ki pou mennen l vini, paske yo konnen se a chenn li ye. Se a chenn li ye, lè l ap mache, yon ti jan mache dousman, jiskaske pou l al fè travay ke pou l al fè a, yo pa fè l avèk, yo pa mete, yo pa fè sa ki avèk kawotchou, paske nenpòt lè, lè yo gen ap tire nan kawotchou a, yo pete l. Ebyen, se chenn sèlman li ye, e kwè li menm, Satan 1, Satan 2, gen lòt ankò, ki gon lòt ankò a fè 3 m konnen, e nou aprann ke genyen toujou, militè ke nou genyen pa bò isit yo ap fè la. Ebyen, nou wè kisa, ki sèvis ki blende sa yo deja bay, ki pote non Satan 1, Satan 2 plis lòt la ankò. Nou wè ki tout sa ap fè deja la, prèske nan tout peyi a la, men kounye a l ap jwenn avèk youn la nan Latibonit ki ap fè menm travay ke yo te konn ap fè la nan zòn metwopolitèn nan, Jimmy. Wi, se egzakteman de sa, medam, mesye, jan nou di l, nou kapab wè, yè m te kritike, m te fè sèten kritik alega de blende sa, etan done ke m pa t gen tout detay, e sachan ke se nou menm Ayisyen menm ki fè l, e ou konnen mwen menm m se yon pwo-ayisyen, m se yon Ayisyen natif, e tout sa Ayisyen fè, mwen menm l ap toujou bon, paske m pa pral kòmsi krache sou sa ke frè n ak sè nou ap fè. Etan done jan nou di l, nou wè y ap mete, y ap ban n anbago, en, y ap ban n anbago, pakèt anbago, zam pa ka rantre anndan peyi an. Pandansetan, e bandi sa yo, nèg sa yo chaje seri de gwo zam fann fwa, e pandansetan lapolis li menm pa ka fè travay li jan ke li ta dwe fè l la. Brèf, e mwen menm felisite sa ankò medam mesye, fòk lapolis sa, fòk lame a gen bagay nan men l afen ke l fè travay li. E sa, m panse ke li enpòtan ke nou soulinye sa, paske m konnen ke nou di l, en, e mesye sa yo tout kote yo pase yo loreya, y ap felisite yo, y ap resevwa anpil pri. Men sa k fè Ayiti, sa k fè Ayiti anyen pa janm fèt. Ebyen la, kanmenm bravo, nou wè mesye yo jisteman yo konprann, ebyen a se moman la, jan n ap gade la, sa se pwodui Mak in Haiti, se Ayiti menm, se nou menm Ayisyen ki fè l, nan sans sa nou di bravo, epi pandan m ap felisite sa kanmenm mesye, nou kapab wè, ebyen enfo yo ki vin jwenn nou la, e si nou pran direksyon Savyen, ebyen lapolis bò kote pa yo ki kraze e kay youn nan gwo chèf gang e Savyen an palan de Dino e Dinozò e frè pam pran enfo sa pou nou. Wi jan m di w la nou konnen ke gen kèk jou la nou wè polis la, direksyon depatmantal polis Latibonit detèmine la genlè gen yon volonte bò kote kay mesye dam sa yo pou yo wè si yo te kapab kraze gang sa, gang Savyen sa ki ap bay pwoblèm ki twouve li nan komin Ti Rivyè Latibonit. Bon, depi ayè nou te wè ke lè yo debake avèk Satan deja nan blòk la, enben jounen jodi a ankò, n ap pale de jodi a, ayè jodi a la, enben operasyon yo te rekontinye ankò la nan Savyen. Malgre pyèj ke nèg yo te mete sou tout wout la kont Satan 2 pou l pa rive kote l prale a, men pa bliye se yon chenn li ye. Menm lè ou te foure tou mete l, l ap annik tonbe nan tou a epi l ap l ap remoute ankò. Te gen gwo pyèj ki te tann pou Satan 2 nan blòk la, ou wè nèg yo te gentan t ap pale de pyèj ke yo mete, men sa pa t anpeche ke operasyon an li kontinye, gen plizyè kay ki kraze nan zòn nan, pami yo gwo chèf bandi sa a ou sot di la, enben avèk, fò m di tou se nan kad yon maryaj polis popilasyon k ap fèt la tou, pase non sèlman ou wè nèg polisye yo tou yo nan goumen, popilasyon akonpanye yo, enben se konsa nèg yo ap wè kòman yo te ka fini avèk gang sa ki dèyè sa, baz sa, gang sa gen sa nou konnen ki bay anpil pwoblèm, men fò m di w gen 2 lòt baz gang ki se aliye nèg Savyen sa yo ki deja kraze la deja, enben rès yo te kouri al rejwenn lòt nèg Lux, al jwenn Luckson Elian, enben yo kontinye ap mache sou yo, nou aprann gen plizyè bandi ki tonbe nan baz Savyen, men y ap kontinye fè kontrekare a lapolis, men anpil moun kwè jan bagay la ye la, nou pa ret lontan la pou tande gang sa yo kraze l nèt. Men, pandan y ap bat pou yo kraze l la, fò yo veye anwo, veye anba, paske nou aprann gen nan nèg sa yo ki gentan chape poul yo, gen sa k gen moun k ap di fòk nou veye nan nò, veye Wanament, paske nou aprann ke gen anpil ti mesye yo ki gentan retire kò yo nan baz Elian, ki yo pa konn kote yo fè, youn ladan ki rele Ti Bab, Ti Bab la yo fè konnen misye genlè ta menm gentan al kache Wanament, l ap veye pou l kapab travèse pou l al Sendomeng. Sa vle di gen anpil nan nèg yo ki kòmanse kouri la, pa rapò avèk, nou kapab di, batay oubyen ofansiv sa a ke lapolis fè la sou baz Savyen an, Jimmy. Vwala, se antouka, se trè byen. E pi nou konnen ke, bon, si pou nou rantre nan zòn Wanament, e nou konnen ke moun Wanament ap veye, moun Okap ap veye, e pi nou pa, yo pa gen chwa vrèman. Yo pa gen chwa paske aktyèlman la, bandi, anpil ladan yo se sove y ap sove, men e fò n pa kite yo vin kache nan Okap, ni nan zòn, e espesyalman Wanament. Nou konn Wanament, souvan lè al la, se pou yo kapab pran direksyon Sendomeng, medam, mesye. Men brèf, tout moun konn trè byen deja, e li enpòtan. Men brèf, e li te enpòtan ke omwen nou soulinye sa pa rapò avèk lame Dayiti, nou souvan gen tandans e ap kritike lame a, men kanmenm sa, mwen menm vrèman kontan de sa, m vrèman fyè de sa, lè m wè, ebyen, seri de gwo veyikil lou, ebyen, se nou menm, se Ayisyen ki fè l, e medam, mesye, on lè konsa, ou pa janm konnen, on lè konsa, lè peyi a pral devlope, lè nou pral fè plis rekritman, lè gon ekip jèn gason, olye ke yo pran zam, e pou antre nan gang, yo plis ta vle kòmsi travay, ebyen, ou imajine ki valè travay ou kapab kreye apati de la, ki valè jèn ki gen kapasite e pou ta itil peyi a, ki jodi a la ki rantre nan vye zak. Anpil ladan yo, e nou konsyan wi, gen anpil ladan yo ki teknikman, se pa wout sa yo ta dwe pran. Se pa wout sa yo ta dwe pran, sikonstans fè yo fè l. Men teknikman, sa ki kapab sove ap sove, men jan nou di l, anpil ladan yo ap tonbe, paske lè w pran wout ki pi fasil la, malerezman, e se movè chwa. Men brèf, nou menm sa fè nou plezi anpil. Wi, frè pa m. Si nou pran egzanp, w ap pale de yon bann ladan e pa vle ta vle antre ladan. Si nou pran egzanp, patnè ki rele Luckson Lélien, chèf gang Savyen an, misye te abite la a, nou kapab di nan Pòtoprens lan, nan yon zòn ki rele Foucha. nan Pòtoprens lan, e la l te ye tou ansanm avèk Odma. E nèg sa yo, bon, Odma te mekanisyen tou, nèg sa yo de gwo bòs mekanisyen yo te ye, ki te toujou konn ap desann nan ri Channmas la, desann anba a la, nan ri Dikè a, ap travay anba a, lè yon moun vin wè machin, nèg sa yo toujou la pou ap bay kout men pa yo repare machin nan. Bon, se yon sèl kou yo vin pran nèg sa yo, nan kesyon nèg k ap fè politik, pran nèg yo janbe avè yo nan Latibonit, ba nèg yo zam pou vin jere eleksyon pou yo, nan kesyon veye bwat, veye bilten de vòt, epi tou veye sant de vòt, pou kapab fè nèg eli depite, e men konsa nèg sa yo vin tou gaye yo nan gang. Kounye a la, apre Odma fin mouri, nou konnen se Luckson nan ki vin parèt la ki pran plas la, men fò m di w se yon gwo bòs mekanisyen, anpil moun Foucha konn Luckson Eliante, li te konn janm di w la nan tout ri Channmas ap fè travay pou moun, lè moun vin anba, nèg sa yo te konn ap travay, men malerezman, misye se wout sa l pran pou li, pa rapò ak yon seri de nèg politik ki vin ba moun vin jere eleksyon pou yo, men. Misye te vle sa tou. Misye tou ret nan gang, sa w tande a menm gwo chèf gang. Se youn nan gang nou kapab di pi kriminèl, nèg sa yo tèlman fè move zak sou moun, e nèg sa yo pi mal nan tout gang ke nou ap wè ki ap fonksyone la nan peyi a. Men jounen jodi a la, nou wè lapolis ap atake yo nan fyèf yo, anpil ladan kòmanse ap chape, anpil ladan ap jete yo. Nou kwè ke fòk yo veye anwo, veye anba pou yo kapab pran nèg sa yo ki fin kraze oubyen tiye plizyè moun la nan depatman Latibonit, presizeman ba Latibonit nan komin Ti Rivyè Demen. Vwala, mesye, ban m yon segonn, medam, mesye, ban nou envite w tande ekstrè sa, jisteman, etandone ke nou te di w ke efektivman, lapolis, lapolis, ebyen, ki nan Savyen la, kote ke y ap kore kòn yo avèk nèg bandi sa yo la. E pa bliye nou di w fè atansyon, gen anpil, gen anpil divèsyon k ap fèt. Anpil anpil divèsyon bò kote bandi sa yo men brèf bon nou moutre ekstrè sa. Ok an nou fon kanpe an nou fon kanpe medam mesye mwen jan nou dil mwen menm lè pou nou felisite lapolis la nap felisitel men pa kont tou gen defwa la gen bagay ou pa konprann kounya la nèg gang sa yo nap gade videyo a medam mesye mwen m pa wè ke m paka nan felisite la pou m onèt avèk nou m paka nan felisite paske nou rive nan yon faz nou oblije mete kò nou an mòd sentoma wi nou wè yo antre kay misye bon vòlè sa se pa yon moun ki gen kay se pran kay malere pran kay malerèz pran kay dyaspora yo pran posesyon de li sa se premye bagay dezyèm bagay wi lapolis rantre yap kraze kay dinozò wè nèg yo kontan avèk fyète yap kraze kay la men èske se sa ke nou anvi tande la medam mesye èske se sa ke popilasyon an ki ap viktim nan zòn nan èske se sa ke yo anvi wè ke lapolis rive ap kraze kay non wi nou bezwen kay yo kraze men se sitou fatra sa ke nou wè sou ekran la vòlè sa yo se yo nou bezwen pou blende sa kraze se yo nou bezwen k pou tonbe medam mesye hein se kòmsi son jwèt kap jwe la son jwèt ou tann ou konn tande rat avèk chat depi chat la nan yon kwen e rat la kouri e vis vèsa paske la pa aza ou wè nèg yo te gentan kouri. Men se sak pwoblèm nan mesye, chak fwa ou tande lapolis ap pral frape, ou tande bandi te gentan kouri. Lè bandi vini, lè bandi vini retounen sou lè lye, lapolis te gentan ale. Se kòmsi pa gen posibilite pou bat bravo la non mesye, ann serye. Nou pa ka bat bravo seryezman. Odela de operasyon nèg yo ap kraze, operasyon kraze kay, men Èske nou kapab sensèman bat bravo la paske se pa anyen serye k ap regle la, pa gon konbyen bandi yo di k mouri la pou lenstan poko gen moun ki gen twòp detay men nanpèch gwo chèf sa yo pa jann viktim lapolis pa jann pran gwo towo sa yo mesye Richardson jan n ap gade l la se se wi nou mèt di l se foulay paske m pa ka ap vin bat bravo la m ap bat bravo lè pou m bat bravo. Ou gen gwo blende sa nan men w, nou rele l satan 2. Satan 2 sa ta sipoze pase sou vòlè sa n ap gade sou ekran. Hein? Pa aza nèg yo te gentan kouri kite. Nèg yo te gentan kouri kite. Kote yo ale? Se ou, Richardson. Tèt chaje frè m. Le pli souvan, Jimmy, se lè nèg la aksepte ret goumen, e si nèg la aksepte ret goumen, vin fè afwontman avèk lapolis, le pli souvan ou tande nèg yo tonbe. Men anpil ladan yo, depi yo sispèk yo wè blende k ap vini, yo p ap rete. Y ap tou chape poul yo, y al fè wout yo. Men fò m di w, kay sa yo, le pli souvan, lè w wè y ap kraze kay yo, se yon seri de moun nan zòn nan ki idantifye, men yo konn kache moun la, oubyen lè yo kidnape moun la. Se, m pa kwè kay sa e kay bandi a li vre, kay moun nèg sa yo pran an otaj, dèfwa e ladan yo fè baz yo, e avèk tout kalite moun yo anndan kay sa la, yo fè tout kalite bagay ladan, kidnape moun se yo. Kòm yo konnen se yon zòn ki gen bagay kachotri konn a la, popilasyon ki akonpanye lapolis, di men ki kote nèg yo konn ye, se sou baz sa yo kraze kay sa, se yon fason pou nèg yo pa tounen vin fè baz ladan. Men, Konnen, blende sa k rele Satan 2 a, li pa ka mache anpil non. Se ou konnen se a chenn li, se dousman, distans pou nèg la rive, l ap toujou jete l. Epi tou pa bliye gwo chèf sa yo, yo klè, yo toujou di wi non yo pa vin nan goumen, si gen pou mouri yo k ap mouri an dènye, se ti sòlda yo voye vin devan, kounye a la, apre sa, yo menm y ap gentan ranje kò yo pou yo al, pou yo jete yo. E nan konsa w ap wè ke gen yon alye nèg yo di ki konn ap sere moun pou nèg yo, konn al fè tout kalite bagay pou nèg yo, ki rele Azibe. Ou wè popilasyon an pran Azibe la nan Ti Rivyè, kote yo ba misye bwa kale la ayè jedi a. Bon, jan di a vrèman vre, bon, kay nèg la, kay la pa kay nèg yo, bon, nan yon sans, m pa kwè ou te anvi rantre nan dosye pou al kraze kay la, men an menm tan tou, men ou konnen, yo di nèg yo se la ki, nèg yo konn ap kache fè baz yo, kidnape moun, e la zam, tout bagay yo konn se tout kalite bagay, pou evite nèg yo tounen nan menm bwèt la ankò, bon, e sa k fè tout kay yo jwenn sou wout la, yo ap vide l atè, yon fason jiskaske pou yo rive sa vyen. Bon, se mòd, e konsa m wè moun sa yo ye, mòd operatwa a gen moun ki pa renmen l, konsa tou gen moun ki gen dwa wè yo pa gen twòp pwoblèm avèk li. Men jan w di a vrèman vre, men vrèman gwo gang yo, nèg yo poko janm rive sou yo tout bon, se ti sòlda ki toujou ap tonbe. Bon, byen ke nou te tande youn nan chèf gang yo te di yo menm kote yo ap jwenn yo, se an dènye. Si w gen pou mouri se an dènye, se ti sòlda yo ki egare, ki pa konprann anyen nan anyen, ki pral mouri pou nèg sa yo, olye pou yo retire kò yo nan sa y ap fè a. Bon, yo ret la toujou, yo prefere mouri. Wi, Jimmy. Vwala, donk, medam, mesye, se enpòtan, jan w ap gade l la, e w ap tande prezan bandi a sapat yo, nèg Viv Ansanm yo, yo di y ap mennen yon batay, yo pa janm, menm yon mouch, menm yon mouch nan nèg ke y ap goumen yo pa jwenn atake. Menm yon mouch, yo pa touye. Hein? Pandan ke yo pa janm atake nèg ki di ke yo ba yo zam nan, ebyen se menm bagay bò kote lapolis. Lapolis li menm ki di l ap goumen avèk nèg gang yo, yo pa janm touye youn nan gwo chèf yo tou. Se wo. Mesye kanmenm, nou menm nou p ap pran sa, nou p ap pran sa, paske sensèman tout moun wè trè byen se yon konplo, men konplo sa kanmenm n ap sòti ladan, ke ou vle l ke ou pa vle l, paske tout sa k ap fèt la se paske jisteman, se paske nou poko pran pouvwa. Jou ke pèp la, jou ke nou menm n ap pran pouvwa medam mesye, ebyen a se moman la n ap gen de polisye serye k ap mennen lè operasyon, epi nou di tout ti vòlè sa yo, tout ap tonbe. Tout ap mouri, p ap gen kesyon tete lang avèk yo, kreyòl pale, kreyòl konprann. E yo konn sa tou, yo konn sa. E pa kont, e nou ap avanse, bon, nou ta dwe fale, fon ti pale ak Stanley, men sanble ke nou p ap jwenn Stanley non. E, men se pa pli grav. Medam, mesye, nou kapab wè nan edisyon presedan, nou te gen chans pale, e nan dènye minit avèk, e, Enjenyè Claude, Enjenyè Claude ki rele m ki di Jimmy, mesye, bagay la bokou pli grav. Bagay la bokou pli grav ke nou te kapab konprann li. Men avan sa, e avan m pran Enjenyè Claude, e Pradel, n ap salye w, n ap salye w, nou wè Satan 2 k ap frape la, e Latibonit. E Pradel, m kwè w gen plis detay pou nou, e n ap gade ekstrè yo la, Pradel. Wi, nou salye w e Jimmy. Ebyen, jan ke nou te anonse w li, ebyen, e o nivo de e Latibonit, ebyen, e Satan 2 ki li menm ki ap e frape la seryezman la. Ebyen, n ap di w ke dènyè enfòmasyon yo, ebyen, o nivo de travay ke operasyon lapolis li menm ap mennen e nan baz Gran Ri Savyen. Bon, se konfime ke lapolis rantre Ebyen nan baz mesye yo dirèkteman kote ke genyen kay Dinozò. Ebyen Dinozò se youn nan chèf gang ebyen Savyen, youn nan kriminèl yo tou. Ebyen lapolis li menm li arive rantre ebyen nan zòn li an kote ke ebyen Satan 2 ebyen li menm li sanse ap kraze kay la. Ebyen dènye nouvèl sou operasyon Latibonit nan ti rivyè Latibonit ebyen Satan 2 yo raboure genyen e plizyè bandi ki tonbe, ebyen nan dat jounen ki te 26 desanm nan. Ebyen, Jimmy m panse ke nou kapab ale gade dirèkteman, ebyen pou wè imaj, imaj sa yo ki montre w kòman ke, ebyen, Satan 2 li menm li ap kraze kay bandi sa ki rele Dinozò, se youn nan kriminèl, ebyen lè w ap gade pou wè Jimmy, nèg yo p ap leve le, p ap leve lejè, men gwosè kay ke yo menm yo fè. Ebyen n ap di w, ebyen se enfòmasyon, se nan kad operasyon lapolis ap mennen nan Ti Rivyè Latibonit ansanm avèk mesye fòs miltinasyonal yo ki yo menm ki ap travay seryezman la pou wè si te kab derasinen e gwoup gang Savyen. Ann al gade imaj yo, se kay youn nan chèf gang yo k rele Dinozò, ebyen dinozò pa gen kote pou l dòmi, m pa konnen èske Jimmy w ap prete misye yon ti chanm, nou konnen ke nèg sa yo p ap leve yo p ap leve lejè, yo vole bagay moun jiskaske yo fè gwo e kay yo. Ann gade imaj sa ki pral montre w kòman Satan 2 li menm li kraze kay gang sa yo. Vwala, pandan, jis yon segond, e nou wè plizyè reyaksyon anba live la. E bon, se si e sèten nou menm ki de lwen gen kèk enfo ke nou pa gen, ou menm ki nan Latibonit, m panse ke ou mye plase pou sa, e medam mesye. Pa kont, e nou wè moun yo di, bon, anpil reyaksyon, moun yo di, men, kòman fè lapolis ap mennen operasyon, e nou pa wè dwòn, ta sipoze gen dwòn, lapolis ta sipoze, paske popilasyon pou lapolis fè travay li, men yo pa vle pou nèg yo ap fè bagay amatè tou, ou konprann? Fè operasyon, nou sipoze wè dwòn. Nou konn trè byen nèg yo pral kouri, depi w rive senpleman y ap kouri. Men deja prepare yon taktik, byen ke mwen menm m pa yon pwofesyonèl, men tout moun konprann sa, tout timoun konprann sa, ou deja prepare yon operasyon ni devan ni dèyè, depi yo, kòmsi w konprann, lè ou konnen yo pral kouri pou nou deja sèkle yo devan. Se nòmalman se sa l ta dwe ye, men se imaj yo n ap gade la Pradel. Wi yo kraze kay la, men kounye a lè yo fin kraze kay la, malerezman sa k rive? Nèg sa yo p ap dòmi nan lari vrèman, se kay moun yo pral pran. Yo pral pran kay lòt moun ankò. Donk nou menm nou dakò pou kay kraze, men nou pa vle se kay la k kraze senpleman. Bandi sa yo, se pou yo kraze yo egalman. E Pradel, bon, ki rezon ki fè ke nèg yo pa tou simen katouch sou bandi sa yo n ap gade la, etandone se ou plis e mye plase pou reponn enfo sa pou nou, etandone ou nan zòn nan? Non, e se ke e jan lapolis ap travay la se konsa li ye, paske gen de moun ki pa konn zòn nan, yo menm yo panse ke operasyon an se operasyon k ap fasil, ebyen depi lapolis rantre, sa vle di ke Savyen se nan raje ke l ye la. Okontrè menm, mesye yo fè gwo efò, e nou konnen ke gen anpil moun nan Latibonit ki te di èske e mesye yo ap avanse, èske yo p ap kanpe nan wout, ebyen Lè ke yo vin aprann, ebyen, Satan 2 a li menm li rantre, ebyen, popilasyon an kòmanse rale yon souf. Ebyen, n ap di ke genyen e plis pase yon douzèn bandi k mouri, paske pandan ke lapolis li menm, e lè ke e Satan 2 li te fè yon kanpe, yo menm yo panse ke se an pàn li an pàn, kote ke yo menm yo pran paske l t ap kraze kay, ebyen, n ap di ke genyen e nan raje a yo tchwe, gen anpil nan bandi yo ki tonbe, ebyen, jodi a la, daprè enfòmasyon li plis ke yon douzèn e lapolis li menm li ap kontinye nan kad operasyon l ap fè pou li kab kwape ebyen gwoup gang Savyen ki ap teworize e popilasyon e Latibonit la. Ebyen n ap di ke gang sa se youn nan gang ki pi kriminèl, pi kriyèl o nivo de peyi a e kote ke mesye sa yo, yo tèlman alèz, yo touye moun, yo e pran kè moun nan, yo pran tout anndan moun nan, yo manje l, yo fè tout bagay nèt paske ebyen gwoup gang sa se yon gwoup e kote ke chèf gang nan se Luckson, ebyen kounye a kisa popilasyon ap ret tann, ebyen pandan operasyon an, kay Luckson nan li menm li dwe kraze, nou konnen ke misye sansib anpil ebyen pou kay sa, kote ke nèg yo pap leve yo pap leve lejè, se vòlè tout bagay moun kòb ebyen pou yo te fè kay, nou panse ke jodi a la ebyen e bandi yo menm yo rive nan dènye e faz yo, ebyen pou yo menm yo kapab kwape yo, ebyen n ap di ke se gras avèk detèminasyon ebyen e otorite yo nan lapolis epi popilasyon an, gen plizyè òganizasyon ki yo menm chak tan yo toujou ap mande ebyen pou e kapab kraze gang nan, ebyen n ap di w nou nan faz la kote ke lapolis ap travay e seryezman. Talè a ke Jimmy jan m te pale li e te genyen dinozò ke nou t ap gade e nou t ap gade jodi a kote ke li menm e ki ap montre kote ke Satan 2 ebyen li nan men yo, ebyen jan ke anpil moun yo menm yo te gentan pè, ebyen n ap di w jis kounye a pa gen. Sèl bagay ki genyen tou genyen youn nan e polisye ki t ap kondwi, chofè ki t ap kondwi, ebyen youn nan ki t ap kondwi Satan 2 a, misye te arive ebyen pran bal nan pye. Bon, m panse ke se pa e grav paske e mesye yo menm yo ap toujou avanse. E pandan ke n ap toujou rete nan la tou, ebyen fòk mwen di w ke te genyen komisè gouvènman jiridiksyon Senmak la ki se e mèt Venson François, ebyen li t al vizite lopital e Ti Rivyè Latibonit la, lopital Charles Colimon, li te pwofite pale avèk ebyen yon pitit konsekan vil Ti Rivyè Latibonit. Ebyen pandan ke lapolis oubyen avèk tout komisè gouvènman yo menm yo t ale e vizite ebyen medsen, moun ki anndan lopital yo, ebyen n ap di ke tout medsen ki te konn sou plas e yo t ap desèvi popilasyon an e menm bandi Savyen yo nan lopital Charles Colimon, ebyen yo abandone lopital la jounen 26 desanm 2024 la, ebyen mezanmi gen anpil moun ki ap mande sa k ap pase, ebyen, e polisye yo, kote ke, e sa k ap pase, ebyen, e direktè lopital la. Fòk nou di ke malgre ou te tande tout sitiyasyon ki te genyen nan Savyen, lopital sa a, li pa t janm fèmen pòt li, kote ke yo menm yo t ap bay swen avèk bandi, ebyen, lè ke otorite yo vin repran, ebyen, kounye a, anpil moun ap mande ki kote, ebyen, e responsab lapolis yo, tout mawon, e lè m ap pale de lapolis, responsab e o nivo de lopital la, tout nèt mawon, èske yo menm yo te la pou yo te plis sèvi bandi yo, oubyen pwen dentèwogasyon, ebyen n ap di ke, ebyen komisè gouvènman ki t al vizite yo, kote ke yo menm yo te la, men jodi a, y ap chache yo, yo pa wè yo, sanble ke yo menm yo pa danse kole avèk otorite yo, men lè se bandi, bandi ap ba w presyon, yo e t ap sèvi yo. Ebyen, n ap di w ke se nan sitiyasyon sa ke nou ye la, o nivo de Latibonit, tout moun ap ret tann, ebyen, pou ke baz la li menm li kraze plat, sa vle di ke, e pou bandi yo menm yo mouri, paske nou pap kite bandi yo, nou panse ke gen manm nan sosyete sivil la, e pa egzanp tankou mesye otodefans yo, ki yo menm yo tout nan raje, y ap chache gang Savyen, ebyen, e nou konnen ke te gen yon SOS ki te lanse pou moun Wanament, ebyen, moun Wanament te genyen, e gwo mesaj ki te lanse, ebyen pou nou, poukisa, paske nou konnen ke genyen e bandi ki yo menm ki ap, ki sove e ki ale o nivo de zòn Wanament, sa fè ke gen anpil moun ki e mande ansanm avèk mesye yo, ebyen pou yo.